Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye tout debitan m yo? M la avèk nou wi. M pa kite nou non. Menm lè nou pa tande m la. Hello labranch! Ok, nou tounen sou yon lòt fòm kounye la. La nou pran sòl. Nan fòm sa, ok? Nan katriyèm kòd la. Sòl sa, ou kenbe nan fòm sa, ou ka kenbe sòl pou sizyèm kòd la kòm sa l bare. Ok, la nou kenbe l la. Ok, la pandan nou kenbe l kounye a nan fòm sa, ou pral jwenn kat ou la an majè. Ou pral jwenn kent ou ki se senkyèm nan, ok, an majè nan fòm sa. Epi ou tounen sou sòl ankò. Sa li vrèman enpòtan labranch, ok. Premye, m pral jwenn wout la pou m ka jwe chan yo. Pou lè m bezwen jwe chan yo, m ka pap konn ki wout pou m fè. Ok. M fè premye ankò. M fè senkyèm. M fè premye. Ok. M pral jwenn sizyèm mwen de 1 ton. Ann swiv wi. De 1 ton nan senkyèm kòd. An nou swiv, ok. Ay sizyèm mwen. M pral jwenn tyès mwen anlè l. Sa li vrèman enpòtan. Ok. Sa yon ti bagay nou ba ou nan gam nan wi toujou la. Ok la nou fè premye. Ok. Epi nou fè sizyèm. Kounye a, an palan de mi minè. Ok nou pase an minè. Pou lè w sou fòm sa. Pou kapab jwenn, ou jwenn kat ou la. Ou jwenn premye la. Ou jwenn senkyèm la. Ou jwenn premye la. Ou jwenn sizyèm la. Ou jwenn twazyèm la. Sa yo vrèman enpòtan. Se menm jan kounye a, pandan ke w la, e sou sòl la la, ou pral jwenn dezyèm nan an minè, dèyè l, nan menm fòm akò sa, ok? Kòmsi w te vin nan fòm akò sa, ou just anlve dwèt 2 a. La ou jwenn li an minè, ok? La m di premye, dezyèm, ok? An minè, m pase l la. Se sa k fè li enpòtan pou lè w sou fòm nan, men pou di si yo jwe yon chan legliz, pandan m fin jwenn otè akò a, ok, ebyen ke m kenbe nan fòm sa. Ok, kounye a la ou gentan konnen ou pral bezwen akò sa, ou pral bezwen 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 sa, ok, gon pakèt bon lòt ti akò, pa egzanp, ki ou pral bezwen fa majè, ok, ki se dyèz 6 lan, ok, li vrèman enpòtan, ok, la nou nan fòm sa, ok. Ya nou nan fòm katriyèm kòd. Se katriyèm kòd la nou la. Katriyèm kòd, nou fè katriyèm ki se do majè, epi nou tonbe sou premye akò a ki se sòl, epi nou fè senkyèm ki se re majè, epi nou tonbe sou premye akò a ankò ki se sòl, nou fè sizyèm ki se mi minè, epi nou fè dezyèm ki se la minè. Ok, sa yo vrèman enpòtan. Epi nou fè twazyèm ki se si. Ok, nou fè l an minè. Epi nou tounen sou premye a. Se epi nou fè dyèz 6 lan ki se fa. Epi nou tonbe sou premye a ankò. Sa se wout pou nou kapab jwe antanke debitan, pou nou kapab jwe byen legliz. Pa kouri al fè gwo bagay non, chache konn wout yo. Lè nou sou yon gam, pou nou konnen men ki kote n ap jwenn sizyèm nan, men ki kote ke n ap jwenn dezyèm nan, men ki kote ke n ap jwenn tyès lan, men ki kote ke n ap jwenn dyèz 6 lan, men ki kote n ap jwenn kat la, men ki kote n ap jwenn kent lan. Ok, menm jan m te kenbe re a nan fòm sa, m ka fè sa tou. E toujou menm bagay la ke m p ap jwe tou premye kòd la nan akò sa. Paske akò sa se yon akò ki majè li ye. Ok, sa yo vrèman enpòtan pou lè w sou yon gam, pou w pa fouye nenpòt nòt. Pou w di, a, si m sou sòl, ban m tcheke sou relatif la m wè, ban m tcheke sou senkyèm nan m wè, oubyen w fè l nan fòm sa, oubyen w fè l nan fòm sa. Ok, ban m tcheke sou kat mwen m wè, ban m tounen sou premye a. Ban m tcheke sou dezyèm mwen m wè. Kounye a pou w kapab konnen lè w sou yon gam, pou konnen ki akò ki lye ansanm avèk li. Pou pa di, ban m an sòl konsa epi m al fè do dyèz. Non. Sa kapab rive gen chan ki mande dyèz 4 la. Men sa kapab rive tou gen chan tou ki pa mande l. Kounye a si w fè l ou deyò de gam nan. Se sa k fè li enpòtan. Pa gen fos nòt nan mizik vre non. Paske si m fè yon montaj pou pandan m an sòl, epi pandan m ap jwe, epi m di tout nan, pa egzanp, ke m pral fè yon pwogresyon. E m di tout mizisyen ke nou pral fè sa. N ap fè premye, epi nou pral fè dyèz 4 la, epi nou pral fè dyèz 5 lan, li pa fos nòt. Men se si w ap jwe kounye a la, w ap fè afè pa w, w al fè l, pandan w al fè l la, epi pandan w fè l, epi tout lòt mizisyen yo menm fè. 4, ou menm ou fè dyèz 4 la, ou fè tenten kounye a. Ok, men si se yon chan n ap moute, nou fin fè yon montaj, si tout nèg konnen yo pral fè dyèz 4 la, nou tout fè l ansanm, li pa fos nòt. Ok, sa yo vrèman enpòtan, fò nou konnen kisa k fos nòt la. Ok, men lè se planifye nou planifye, li pa fos nòt mezanmi. Ok mezanmi, men sonje Jésus revient bientôt. M prale labranch, gade, travay videyo sa gasonm pou wè kòman ou te kapab jwe legliz nòmal. Ok, sa yo vrèman enpòtan. Ok, sa ou wè, m fin kenbe sa pou chache akò ki mache avèk fòm akò kote w ye a. Ou ap di, an, mwen an sòl, ok, 4 mwen ap konsa. M fè, ok, epi m di 5 mwen ap konsa. Epi m di, dezyèm mwen ap konsa. 6 mwen ap konsa. 6 mwen ap konsa. Fò nou konnen sa yo. Sa yo vrèman enpòtan, vrèman enpòtan, frè m. Tchaw, tchaw.